Ban m al tcheke sou moun nan. E nou gen pwoblèm. Ok, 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 ok. Anyen pa mal, anyen pa mal, anyen pa mal. Ok, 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 ok. Mwen pran sa, mwen pran tès la. Ok, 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 ok. M pa ka kite w mouri, m poko fin fè tès la. Ok, leve tèt, leve tèt, leve tèt. Ok, ok, ok. Woy! Bagay sa yo banm twòp traka wi. Ah. Ah, men li. Sa ki fè m konprann byen. Men kounye a m konnen pou vre li gen coronavirus. Mesye, fò m rele fanmi an pou m di sa wi. Alo? Yes. Sa se Madan Joseph? Wi, se Madan Joseph, wi. Ok, m te rele w pou m pale yon bagay de Johanna. Se kiyès sa? Sa se doktè Johanna e te nan lopital lan pou 2 jou. Oh, kòman w ye dòk? Oh, m byen, m byen. E ou menm? Mwen byen, wi. Ok, ok. Men, m gen pou pale de Johanna, wi. Sa l genyen, dòk? Li mouri? Non, se pa mouri li mouri, men m sot tcheke l, m fè yon ti tès pou li. So, i gen coronavirus. Sa w di m la, dòk? Zanmi w la, i gen corona. Bon, lè lopital la se spray yo te spray li, li pat gen kowona, kounye a yo vle di gen kowona. Piga se nou k bay kowona non. Se pa nou menm ki bay li. Ou konn wè y ale nan lari a twòp? Sa vle di ou di li te gentan genyen depi lè l vin la? Depi lè li te vin la. E sa ou vle la, sa vle di mwen menm ki t an kontak avè l la, m sipoze tès, m fè tès tou? Wi, fò m rele w la pou w vini pou w fè yon ti tès pou mwen, paske fò m tcheke tout moun li te rankontre. Mezanmi gade koze kote m pran la Jezi. Ou kwè m ka mouri kite sèl pitit anm nan? Hey! Enben ok dòk, m ap ay vin wè. E kilè w ap izole y la menm? M ap izole y, m ap izole y demen, paske fò m fè yon ti tès ankò. E m ka wè anvan w izole y? Wi, ou ka vin fè yon ti wè. Ok. Mèsi dòk. Ok. Mezanmi! Piga tifi an pèdi lavi non! Hey! Wouyy! Mezanmi, yo di 6 feet, ban m kanpe 6 feet. Jojo? Kòman w ye pitit? Non, m pa bon. Bon pitit, pa doktè a rele m ou gen kowona? Jan w ye la konsa la. Pa m tande l pa izole w. Non, ou deja konnen bagay sa vle di. Kounye a la, ki bò w pran kowona sa pitit? M pa di se lopital la, se nan men zorat. Mezanmi! So nan pa pa janm tande zorat? Zorat pa vin wè w? Ebyen pitit pran kouraj sè m. Pa dekouraje. Mwen pa janm tande zorat pitit. Oh Jezi m ap mouri. Non Jezi si m mouri pran timoun yo pou mwen. M ap pran yo pou ou, m pap kite timoun yo pase mizè sè m. Si w mouri m ap pran yo pou ou sè m. Jan m ye la mwen se sou lanmò m ye. Mezanmi, piga w pèdi vi w non Jezi. Pa gen medikaman, se kouche la. Epi w konnen ou gen kowona m pa ka rete twòp. M ap prale, so m te bezwen wè w anvan yo izole w, ok? M grangou, m pa ka manje. Non w pa ka manje, paske w konnen y ap izole w la moun pap ka vin wè w. Mezanmi hey! Ooh Jezi papa, m fè Joana gras. Menm si w t wè Joana la. Eta m wè Joana. Mezanmi. Pitit la ap mouri Jezi. Pitit la ap pèdi lavi ay nan pa tande. Tifi ap pèdi lavi ay. Mezanmi m oblije m abiye pou m al wè Joana anvan l mouri. L ap pèdi podyab. Pou 14 jou n ap izole w paske ou gen kowona, m konnen ou gentan konnen sa, yo sot pale avè w. En ou pap ka pale avèk moun, ou pap ka wè moun ankò, tout sa fini. Sèl sewòm n ap ban nou, sèl sa nou ka fè pou ou. M sorry, men lavi se kisa li ye. So. Kounye a dòk, m la se sou lanmò m ye dòk. Wi. Ah, pa kriye, pa kriye, pa kriye. Pa kriye, pa kriye, please. Depi ou kriye plis, w ap mouri pi vit. Please, pa kriye. Sa pa bon pou ou. Please, pa kriye. Mèsi. Yo, ou tande misye menm? M pa pale avèk zòrèy nan yon ti minit wi baz. Tout rele m rele misye, li pa pran telefòn. Oh Men depi bay dòktè sa avèk tout moun kowona sa yo, ou pa gen tan pou m rele kenenpòt moun. Ah, depi ou wè m la mesye, m devan pòt zòrèy la, m ap al frape pou m wè si li la. M pa konnen si baz la. Eh, yeah. Yeah, m ap al tcheke sou li. M konnen se professional li ye. Wi. Alright mesye. Take it easy. Misye, kot Zorat? Ou kwè li pran kowona? Oh, ban m al tcheke pou misye. Man, kisa pou mwen fè la kèt? Ban m al tcheke lopital ki pi pre a. Ok. Hello, mommy. Hey, boo, kòman w ye? Byen. Kòman w pase jounen an? Byen. You byen? Wi. Ok, kòman jounen lekòl lan te ye? Byen, but li pa easy pou mwen. Oh, lekòl lan pa easy pou ou? Ou konnen pitanm, lavi an se konsa l ye. Batay pou wè si w ka rive, papi w mouri, ou pa gen chwa. Daddy w mouri, fò w try pou wè si w ka aprann yon bagay pou w pa pase mizè pitanm. Ok, mommy. Ok, boo, apre sa tout bagay anfòm? Wi. Ou poko pase, kilè w ap pran tès lan, pou w ka gen lisans lan? Mwen pa konnen. Ou poko konnen, yo poko ba w lè? Non. Ok, w ap fini pitanm. Bon, tou senpleman, w ap yon ti bèl nès, yon bèl ti mis. Mèsi, mami. Ok, pitanm. Mami, ou te bouyi yon ti manje pou mwen? Wi, cheri, ou gen yon ti manje, m te fè yon ti pwason pou ou nan frijidè a, m konnen w renmen pwason. So, w ap al fin manje apre w ap al etidye? Wi. Enben ok, pitanm. Pa dekouraje. Ok, mami. Ok, al pran manje a non. La, pa bliye lave men w non. Ok, mami. Ok, pitanm. Ban m fò, mezanmi. M oblije kounye a, m ap fò m ta li som. Se som m ap li pou Joana. M ap bagay pou m wè si Bondye te ka mete l deyò. Kite de timoun piti, Jezi! Lè w ap pale yo, yo pa tande. Kounye a la, se som mete m la, m san manje, m ap jene, m ap fas, m pa manje. M ap fè grèv de fen pou Joana. Jezi, don mo pou li, sa m ap fè a, m ap fè l ak tout bon kè m, Senyè papa m. Oh! M pa konprann. Oh! Oh, pa m ap touse tou, mezanmi, piga m gen kowona non. M toujou, doktè an fè tès lan pou mwen, doktè an di m 14 jou m gen pou m vini. Oh! Pou doktè a ban m tès lan. Piga Joana ban m kowona tou non, paske m pa t konnen, m t ale san m pa. San m pa met anyen. Wi, apre 14 jou kounye a, m ap tann la, m pran rezilta. Wi, Jezi papa m, piga w tiye m non pito. Pa kite m mouri non papa m. Chachou poko menm fini lekòl. Chachou pral gradye nès lan, Jezi. Kite se lè li fin gradye non, Senyè, si m ap gon bagay. Pou yo pa imilye m lopital lan, Jezi papa m. Oh Jezi, piga m gen kowona non papa m.